Mesye, Daniel e ti frè Babekyou li ye tande. Sa w di m la? Mè wi frè m, misye se manm Jenèf an fanmi e alye li ye wi. E misye k manyen youn manyen tout la wi. M pa konprann. Oh, ou pa gen TikTok monchè. Ou pa tande ki ravaj nèg sa ap fè nan Sendomeng? Nèg sa mache plimen mezi se medam ayisyèn ki gen Sendomeng yo wi. Anmweyy! Sa w di m la? Mezi se fanm misye plimen yo l gwòs tout. Men bon atakan! Atakan sa ka jwe nan Real Madrid! Wap mande frèm, gad on bèl atakan jenès maskilen an genyen. Sak fèm mal nan istwa a, se yonn nan fanm kap kriye pou Daniel yo, m gen se tande m tap koze a manzè. Manzè pa renmen avèm, lap kouri pou lanmò 100 jou lal tonbe anba imigrasyon Daniel. Sa w genyen ou tris pou li a? Ou te voye l anba vant Daniel? Mande yo, mande yo. Se paske poko fè gwo eksperyans. 8 nèg poko pase sou li. Gen yon pakèt atis la, Daniel gwòs yo tou wi, men yo fè antèman prive. Koze k gen isi. Anpil koze monchè. Djouly pase anba machin Daniel lan tou wi. Djouly konn sa k rele kanntè, 8, 12 nèg pase sou Djouly. Oh! Win Christoo. Moun sa yo Daniel kraze motè yo wi. Ou konnen moun sa yo pa gen kè e motè yo gen. Ou pa tande yap plenyen sou rezo a fè Daniel twonpe yo Daniel kraze yo. Men si w pase nan kèk garaj Sendomeng ou ka kwaze yo wi. Sa n t ap chache a nou jwenn ni. Nan tout medam Daniel plimen yo, genlè karavàn Daniel lan e sou Dalove Gaspard l fè plis dega. Ann tande pou n wè timoun. Daniel fouye yon dwèt li pase, m fouye 2 dwèt li pase, alafen Daniel ta vle pou m fouye mezanmi 3 dwèt mwen nan konkonm konsa. Anmweyy! Sa w di m la? Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non. Non an se BS tiron X. Jan n wè l ekri nan videyo a. Pase abòne avèm sou YouTube tou. Non an se tiron X.